A monchè, pa konsa pou kite yon bòpè. Ou konn sa monchè, ou pa janm pase nan kay la? Papa, ou konnen pa tèlman gen tan. Dèfwa lè m konn bezwen wè Nathalie, rele m konn rele l e m ba l apèl videyo pou nou ka wè. Sa vle di poutèt ou konnen Nathalie pa la, l al fè semèn avèk manman l, se sa k fè ou pa janm pase la. Ah, e pa sa non papa, men m toujou mande l pou ou tou wi papa. Ou konnen nou pa sòti, ou konn kòman peyi a ye, se pa sa m di w? Ah, e sa m wè, m wè peyi a pa bon menm. An pasan, kòman Nathalie ye menm? Li la wi, li la, ou konnen l anfòm wi, ou konnen. Ok, ok. Ti piti piti. Men kilè l ap vini ou pa konnen? Bon, l ap vini nan jou yo la, n ap tann peyi a, n ap tann lari an Deluc. Ok, ok. Paske chak lè m rele l, m mande l kilè l ap vini, m wè l poko ka ban m yon bon repons, m pa si m ka pale avè l. M ap fè l vini, mwen ka fè l vini, m ap fè l vini nan jou yo la. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm, paske m tèlman anvi bò kote l la, papa, s on bagay grav. Kòman manman m ye menm? Li anfòm wi. Ok, ok, ou pale avè l? Li anfòm, li anfòm. Dakò. Ki bri m tande la? On SMS wi m resevwa la papa. On SMS? Wi. Wi, SMS. W ap ekri on zanmi m. On SMS ki santi konsa? Santi papa, pa gen bagay ki ret sant la papa. Ebyen gade, ou konn sa k pase Biggy? Fout ou deyò avan m resevwa yon apèl. Si yon SMS santi konsa, apèl la pi mal. Gade, fout ou deyò.